Mesdames, Messieurs, bonsoir. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Jan n toujou di l, chak jou nou toujou fè efò e ke nou kapab pou nou pote pou ou e yon nouvèl videyo ki gen a wè avèk teknoloji. Ebyen videyo sa nou pap fè l twò long non, li pap dire plis ke 3 minit. Ebyen mèt asiste videyo a jiska lafen pou w ka wè tout aktis ke nou pote pou ou yo. Ebyen nan videyo jodi an nou pote pou ou youn nan bagay ki vrèman enteresan. Premye bagay nou pral montre w nan videyo sa, se kòman ke ou kapab wè e lè yon moun konekte li online sou WhatsApp ou, sètadi depi moun nan nèk konekte WhatsApp lan ap diw ke moun sa konekte, menm ke li te dezaktive alò e dosye pou moun wè l online, ou mèt ale depi l konekte, si se mennaj oubyen yon lòt fanmi, yon zanmi, WhatsApp ou ap di nòmalman ke moun sa li konekte. Ebyen, ann ale medam mesye, donk nap kòmanse. Pou fè bagay sa, sonje m te di l, n ap toujou telechaje WhatsApp ke yo rele FM WhatsApp. N ap klike sou FM WhatsApp. Ebyen, m prale nan 3 ti bouton, 3 ti pwen anlè adwat telefòn nan, ebyen m ap klike. M prale nan paramèt FM. Lè m rive nan paramèt FM, m ap desann nan ekran dakèy. Ebyen, m pral anlè a kote yo pale de activer contact online thought. Ebyen, depi ou klike sou sa la, ou aktive l, lè sa, depi moun nan konekte sou WhatsApp, alò WhatsApp ou an ap di w otomatikman ke moun sa li fèk konekte. Donk se youn nan bagay ki vrèman enpòtan, gen moun ki konn ap kache w pou pa wè si yo konekte. Ebyen depi w konekte, e moun nan depi l aktive sa sou telefòn li, wap, alò WhatsApp li ap di nòmalman ke li konekte. Dezyèm bagay nou pral moutre w, medam mesye, se kòman ke ou kapab, e kòman ou kapab ogmante nonb de megabayt ke fichye w ap voye ale a kapab sipòte. Pa egzanp, nou raple n ke WhatsApp te mete yon bagay, se tout videyo w ap voye ale, w ap pataje pa WhatsApp, li pa sipoze peze plis pase 30 segond. E stati w tou, li pa ka peze plis pase 30 segond. Ebyen nou pral moutre w kòman ke ou kapab ajoute yon stati ki kapab dire plis pase 5 minit sou e stati telefòn ou. Ann ale, pou fè bagay sa, ou prale nan 3 ti pwen adwat lan. Jan m te fè l deja, w ap klike. W ap klike nan paramèt FM. Epi ou prale nan paramèt inivèsèl. Ou rive nan paramèt inivèsèl, nou prale nan kote yo pale de augmenter la limite de l'envoi de média statut nombre de mégabytes. Ebyen, w ap aktive l premyeman pou l kapab rive jiska 80 megabyte. Ebyen, w ap klike sou li epi WhatsApp lan l ap tounen. M ap di wi epi l ap tounen. Lè WhatsApp la fin tounen, m pral klike nan 3 ti pwen an ankò, epi m ap tounen nan menm kote a, se paramèt FM. M ap klike nan paramèt inivèsèl, epi m pral anba, n ap wè yo mete envoyer statut de 5 minutes. Enben, kou m rive nan sa, w ap wè ke stati ou ka mete a l ka dire plis pase 300 segond. Enben, w ap aktive pati sa ki se, alò, je m'excuse, w ap aktive sa, epi w ap di wi. Kou fin di wi, WhatsApp la ap vire. Enben, kounye a la w kapab ajoute yon stati ki dire plis pase 5 minit sou WhatsApp ou. Epi, yon dènye bagay pou n ale, medam, mesye, donk, n ap moutre w kòman ke ou kapab, e yon lòt ti aktis ki vrèman enpòtan, m prale nan 3 ti pwen an, m ap klike sou paramèt FM, epi m prale nan paramèt inivèsèl, m ap klike sou li. Ebyen, se youn nan bagay nou pral moutre w kòman ke, pa egzanp, lè yon moun voye yon mesaj, yon foto, nenpòt videyo pou ou pa WhatsApp, yon ti imaj tou, ou pa vle ke videyo sa oubyen foto sa afiche nan galeri telefòn ou an, ebyen, ou prale nan masquer les médias de la galerie. Ebyen, w ap klike sou foto, w ap klike sou videyo, epi w ap klike sou GIF. Lè sa, moun nan mèt voye nenpòt tenten, nenpòt betiz pou ou pa telefòn, ebyen, li p ap parèt nan galeri telefòn ou an, l ap just rete nan kontak moun nan. Si w pa ouvri kontak moun nan, ou p ap wè si l te voye vye videyo sa yo. Ebyen, medam, mesye, se 3 bagay sa yo, 3 sekrè sa yo ke n te pote pou ou pa WhatsApp. Petèt ou ka te deja konnen l. Si w te konnen l deja, kite yon like pou nou. E si w pa t konnen l tou, kòmante, abòne e pou yon pwochèn videyo. Mèsi, medam, mesye, a la pwochèn. Pa bliye pandan w prale, ban nou like, abòne avèk chanèl nou an. Ovwa!